Se swit videyo Èske lè yon fi di tèt li ap fè l mal pou l pa ale nan relasyon seksyèl avèk mari li, anhan, èske se riz oubyen se verite? Kòm mwen sot di nou deja nan premye videyo a, nan premye videyo a, ke lè w nan ventèn a trantèn, si w pa gen yon maladi kwonik, tèt fè mal oubyen yon lòt kote k ap fè w mal, pafwa se fam de nwi ak mari de nwi ki vin rann nou lavi enposib, li vin kouche avèk nou leswa, mesye yo, medam yo, apre sa nou vin pa gen okenn dezi pou mari nou, nou oblije envante yon bagay pou nou pa ale nan relasyon avè l e sesi, w ap gen bezwen priye anpil e w ap gen bezwen fè jèn pou demon sa yo kapab kite fwaye ou an pè. Dakò? E pou medam karantèn yo, kòm mwen sot di nou deja, e anpil sentom nan chanjman òmonal nou ke nou kapab genyen, nou te site plizyè nan premye videyo a, e kòm se kontinwite a m ap ba nou, e tout sentom ke ou kapab genyen pou pa di se dyab, pou nou pa mete chay sou dyab, n ap santi, pafwa ou konn santi se pakèt bagay ap mache nan tèt ou, ou konn santi bouf chalè, ou vin sye, pafwa ou menm konn santi se yon dife yo mete w, apre sa ou vin santi yon rafrechisman, w ap santi pikotman nan tout kò w, se pa dyab mezanmi, sispann mete chay, anhan, pa di se dyab, se chanjman k ap fèt nan nou menm. Kidonk, ou kapab genyen plizyè zannwi akoz de premenopoz sa ki pa fasil ditou ditou, mank de somèy, enhen, li ka fè w pèdi memwa w, pafwa li fè w, li ba w vètij, ou gen dwa ap mache konsa, ou santi tèt ou ap vire, ou pral sot tonbe, e pafwa ou konn pa ka sipòte lòt moun bò kote w, ou pale pi fò, nenpòt ti bagay ou vin sansib. E ou vin sansib nan menm pwen e kò w tou, enhen, vajen w vin sèk, menm lè mari a ta karese w nan pwen li konnen l ap jwenn ou, e gade w ap gade, en, ou vin pa gen ankenn sansasyon ankò nan ou, e mari a tou, lè l vin penetre w, l ap vin santi se pa menm bagay la ankò, l ap wè li pa mòde menm jan avèk avan. Dakò, mesye yo, fòk nou sipòte medam yo lè y ap pase pa moman sa, se yon moman ki trè trè difisil, dakò? Fòk nou sipòte madanm nou, e konprann ni, ok, paske e anpil moun konn pèdi fwaye yo nan fason sa, yo pa ka konprann madanm yo, paske gen yon chanjman k ap fèt nan kò li, e yo pa ka sipòte l, e li konn menm fè chanjman nan bote nou tou, e ba nou bouton nan vizaj nou, figi nou vin plen grès, e li menm arive a rache tout cheve nan tèt nou. E ou gen dwa leve yon maten konsa, lè w gade w manyen cheve w, ou wè cheve k rete nan men w. Se toujou menm premenopoz la, men w pa bezwen pè, pa enkyete w, paske se pou yon ti tan, apre sa tout bagay ap vin nan nòmal yo. Si nou gen kesyon, nou kapab ekri m prive, kòm mwen di nou. E nou kapab ekri m sou Messenger, Facebook, Suzette Jo Martineau. E mwen kontan pou m pataje ansanm avèk nou, dakò? E.